Bon, ban m di w yon bagay. Poukisa w renmen jèn tifi tankou m yo? Enben, ou konnen, mwen, jèn frèch, hein, jèn, go, go, go! Ou fè m depale, hein! Na, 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 na! Ou konprann, donk, frèch mit! Apa w fè kè m kontan. Eh wi. Men, jan w di madanm ou anmèdan, li pa vin chèche nou la? Ah non, sa ta twòp atò. Oh, jous kote nou ye la, nan raje sa, li pa konnen si pa gen bèt. Hay ta ye la. Ou wè kote nou ye la, gade. Non sèlman gen bigay, ou pa janm konnen si pa gen lwen, si pa gen tig, si pa gen anyen, e zèlèfan. E vre! Bon, pandan w ap di sa la, an nou tou fèmen pòt an nou, pou moun pa menm konnen si nou la, tande? Ok. An nou tou fèmen pòt an nou, tande? An degaje nou. Wi. An lache. Oh, ay. Mezanmi, oh. Oy. Tèt chaje, m gon doulè. Ou, cheri. Mezanmi. E nan zo mis sa, doulè. Ki bò?